Bonjou, bonswa, depandaman lè w va gade ti videyo sa, m kwè ke depi nou gade, nou wè vizaj sa, nou tande vwa sa, nou wè se Fridou Aktyalite TV HD ki antre lakay nou pou yon nouvèl videyo. Jodi a nou pran plezi ankò pou nou retwouve w nan videyo sa kote ke nou pral pote pou ou ki genyen 2 pwen fò ladan yo. Pa bliye ke ou menm ki fin travay, nou toujou di w sa, ki goumen, ki pèdi nwit pou arive gen yon chanèl YouTube, e ke nan yon ti tan nou pral montre w ke kòman chanèl YouTube sa w kapab pèdi. Bon, pa bliye ke nou sot di w ke videyo a l ap gen 2 pwen fò. Premye pwen fò ke l ap genyen, nou pral montre w ke 3 bagay ki kapab koz ke YouTube siprime chanèl ou a nan yon batch. Premye bagay ki kapab pèmèt ke YouTube siprime chanèl ou an, donk se spam. Kisa k spam lan? M panse ke anpil moun pral bezwen konnen kisa k spam lan. Spam lan, se yon kòmantè, nou kapab di a tit repete, a plizyè repriz, ok? Se yon kòmantè repete, ok? Donk fòk m di nou, sa kapab ke YouTube siprime chanèl ou an. Paske gen anpil moun konnen ki pa menm konnen kòman pou y al retire yon spam. Gon kantite spam ke w kapab genyen sou chanèl ou an, ou pa retire yo, sa kapab pèmèt ke YouTube siprime chanèl ou an. Dezyèm bagay ki kapab pèmèt ke YouTube siprime yon chanèl pou ou, se le non respect du règlement de la communauté. Non respect du règlement de la communauté a, kisa li ye? Ok? Donk pa bliye ke YouTube li di ke li se yon platfòm kote ke li kreye e ke li vle ke tout moun alèz sou li, e ke tout moun kapab vini pataje travay yo. E travay sa yo dwe fè tout moun plezi, pou pa deranje okenn moun. Sa vle di ke, le non respect de la communauté, li kapab gen yon kontni ke ou pataje sou chanèl ou an, e ke YouTube twouve ki endesan. Ok? Pa egzanp, pa bliye ke gen sa ki vin rele koba nan YouTube kounya. Donk yon kontni ke w ap pibliye e ke ki pa gen rapò avèk yon tranch daj e ke ou pran kontni sa a ou pataje l sou YouTube, YouTube kapab ba ou yon premye avètisman. E premye avètisman sa a, kisa l ap fè w? L ap pèmèt ke ou pa ka pibliye anyen pandan yon semèn, ou p ap ka fè live, ou p ap ka pibliye anyen, ou p ap ka mete minyati, ou p ap ka mete anyen ditou. Dezyèm semèn, ou ta fè yon lòt bagay ankò, l ap ba w 2 semèn. Depi ou ta fè yon lòt erè ankò, yon non respè toujou, l ap ba w 2 semèn. Yon twazyèm avètisman, donk w ap pèdi chanèl la. Nou pral pran egzanp ba ou. Pa egzanp, pa bliye ke YouTube vini avèk yon kesyon bagay kopa kounya. Kopa, sa vle di, gon videyo ke w ap mete sou chanèl ou. Donk, ou dwe di ke èske videyo sa genyen, èske timoun ka gade l oubyen conçu aux enfants ou non conçu aux enfants. Donk, se pa sèlman sa ki rete kòm yon non respect du règlement de la communauté. M pral pran yon lòt egzanp ankò, pa bliye ke gen de kontni ki gen karaktè vyolan. Ok, yon kontni ki gen karaktè vyolan, YouTube kapab, sa kapab rann ke YouTube siprime chanèl ou a. Yon kontni ki gen rapò seksyèl, e ke YouTube p ap ba w chans, sa se youn nan non respect du règlement de la communauté YouTube, sa kapab yon kritè ki kapab fè YouTube deside li siprime chanèl, yon chanèl YouTube pou ou, difèt ke ou pa respekte kritè l mande yo. Twazyèm bagay ki kapab pèmèt ke YouTube siprime chanèl pou ou e ke m panse ke anpil moun pran ladan l jodi an, donk se dwa dotè, les droits d'auteur. Donk, dwa dotè a se yon bagay ki trè frajil. Pa bliye ke gen de dwa dotè ke w pran, oubyen nou kapab di reklamasyon, jan moun yo di la copyright, e ke ki pa gen enpak sou chanèl ou an. Donk, pa bliye ke tout moun e ke ki gen yon videyo e ki se afè pa l, sa pral depan de li menm, ok. Paske nenpòt moun ki pran yon videyo ou met sou chanèl, yon videyo moun, kontni yon moun ke w mete sou chanèl ou an, chanèl sa a, li trè, li trè, trè danjere, trè vilnerab. Paske a nenpòt moman si moun nan ta vle fè YouTube fè w nenpòt bagay, l ap fè w nenpòt bagay. Men gen de moun tou, li reklame sèlman kontni lan, w ap travay pou li. Ok? Pa bliye ke nou di w twazyèm bagay la se les droits d'auteur. Kisa sa vle di? Nou vle di w ke ou menm ki se yon jèn youtubè jodi an, evite pran swa mizik moun, swa videyo moun mete sou chanèl ou. Sa kapab fè ke YouTube siprime chanèl ou an. Paske pa bliye ke ou pran premye copyright, ou pran dezyèm copyright, sa pral depan de moun nan jan m sot di w la la, paske gen de moun ki ba w copyright, se tou siprime videyo an, donk sa yo tou, w ap wè ke w ap fè yon pakèt tan. Lè m di pakèt tan, w ap fè nenpòt, w ap fè anviwon 90 jou, ou p ap ka fè anyen sou chanèl ou an, ou p ap ka pibliye anyen. Donk, pa bliye ke si w pran premye, ou pran dezyèm, ou pran twazyèm, se nan nivo 3 l rive, sa kapab fè YouTube siprime chanèl ou. Alò, de retou pou ce qui concerne kisa kapab, kisa k ka rive, sa k pral rive w si ke 12 dènye mwa ke YouTube ba ou pou arive akonpli 1000 abòne e 4000 è de vizyonaj la ta pase e ke ou pa ta arive fè l, kisa k pral pase? Donk, m panse se yon bèl kesyon e ke tout moun pral ta pral renmen ta renmen poze e petèt ke pa nan sans pou yo ta poze. Ebyen, nou pral pote pou ou kisa k pral rive. Kisa YouTube di nan ka sa? Sa YouTube di sè ke ou menm e ke li bay 12 mwa e ke pou kapab travay pou remèt li 1000 abòne epi 4000 è e ke 12 mwa sa ta rive ou pa gentan akonpli l, kisa l ap fè? YouTube di ke l ap retire è de vizyonaj ou te fè pandan yon mwa e ke li pral ba w yon mwa pou travay pou fè sa l te pran pou ou yo, lè l te pran pou ou yo, anplis sa w te manke yo. Sa vle di ke la ou wè ke ou pral bezwen plis tan, plis enèji, plis kouraj pou kapab fè sa. Paske pa bliye ke li pral retire è ou te fè pandan yon mwa, epi kounye a la li pral mande w pou travay pandan yon mwa pou gentan fè sa l pran pou ou an e anplis sa ke w te manke a. Donk se sa nou pote pou ou, pou moun ki pa konnen kisa ou di an se ki konsène dire ke l ba ou pou fè kantite abòne avèk kantite è de vizyonaj ke l mande w la. Donk sa mande nou pou nou travay anpil timoun, degaje nou travay, paske depi 12 mwa akonpli m panse ke ou kapab nan plis difikilte. Donk pa ezite travay, kontinye travay, travay avèk anpil enèji pou nou kapab rive. Donk pou nou tèmine, donk n ap di ke m kwè ke chak moun ki di tèt yo ke yo vle fè tèt yo yon youtoubè, donk dwe konnen ke YouTube di ke li se yon platfòm kote ke li vle ke chak moun ki vle fè pati platfòm sa, vle fè pati kominote l la, mete nan tèt yo ke pou yo fè YouTube yon andwa ki ideyal, yon andwa kote ke chak grenn moun kapab satisfè, ok, de travay yon lòt, p ap deranje youn lòt. Se pou rezon sa tou, nou pral di w ke YouTube bay posiblite tou, pandan ke w ap travay avèk li, ou travay mal, nenpòt moun ki wè sa, li menm li gen dwa pa wè l, pou yo siyale w, ok. Donk, sa kapab koz e ke pandan w ap travay, e ke ou travay pou granmesi. Donk, pa bliye timoun, se te zanmi nou, Fridou Actualité TV ki toujou la pou nou, toujou fè ti rechèch, pote konsèy pou nou, paske nou konnen ke sa toujou rete yon travay, travay anpil, anpil travay pou kapab reyisi yon chanèl YouTube, e ke nou ap toujou konseye w pou fè anpil pridans, anpil pran anpil prekosyon pou pa arive travay pou granmesi, paske yon ti kalè ou kapab pèdi chanèl ou a. Donk, ou menm ki pral gade ti videyo sa, m kwè ke w ap kite yon like pou nou, kite yon kòmantè pou nou. E sesi, pa bliye ou menm ki pral fè konesans avèk chanèl nou an pou premyè fwa, pa bliye abòne avèk chanèl lan, epi w ap kapab ede nou avanse pi plis. Donk, se te zanmi w Fridou. Tchaw tchaw pou yon pwochèn videyo.